E salut tout le monde, non pa m se Adem Charles di Limyè Vil la e jan nou ka wè a nou gen 2 bèl medam avèk nou e medam kòman nou ye? Salut tout le monde, non pa m se Gilou, mwen kontan ansanm avèk nou jodi a pou yon pi bèl show. Ok Gilou e Kisha, la reine de l'écran, kòman w ye? Salut tout moun, non pa m se Kisha, m kontan avèk nou pou m pote yon pi bèl show pou nou jodi a. Enben ok, jan nou ka di a se Soul TV Show ki antre lakay ou e n ap mande tout moun avan show a kòmanse pou n al swiv show a sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram. Gilou, e nou gen yon trè bèl sijè jodi a, sijè a se kisa li ye? Ki enpòtans ki genyen nan sa pou konnen moun ou renmen avè l la plis olye w fè l devni moun ke ou vle a? E m panse ke nou byen envite sijè a, se yon trè bèl sijè ke n pral debat avè nou. N ap pran ti poz epi n ap tounen avèk ribrik Pwovèb Lakay. N ap pran ti poz epi n ap tounen. Baw. Ok, nou tounen ankò avèk pi bèl show, Strong TV Show. E n ap salye tout dabò, n ap salye Difi Sound ki ban nou bakòp jodi a la pou show sa rive posib, se gras a misye. E nou tounen avèk ribrik ke m te anonse nou an, se Pwovèb Lakay. Kisha, kisa pwovèb la ye pou jodi a? Pwovèb la se, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Kisa nou panse de pwovèb sa? Bon, e, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Mwen, antanke kretyen, mwen kwè nan Bondye mwen menm. M panse ke lè Bondye gon, kòmsi anonse yon bagay sou ou menm, menm si moun goumen, anyen pap ka rive w, ou konprann? Sa vle di ke depi w te gen yon rèv, se goumen pou li, epi Bondye li menm, m panse ke l ap ede w ak rèv la. Mwen, pou mwen, se sa m panse de pwovèb la. M konnen w pap di anyen. Enben, ok, sa se te pwovèb lakay ke m te pote pou ou. M panse ke nou enjoy avèk ribrik la. E nou menm, si n ta renmen gen lòt pwovèb ke n ta renmen tande toujou, pataje avèk nou, epi nou menm n ap pataje l avè w. Jan m te anonse a, medam e mesye, n ap tou antre nan sijè jodi a. E Julie, kisa w panse de, kòm se ou ki sot li e sijè, kisa w panse de sijè a? Bon, li enpòtan pou ou konnen moun ou renmen avè l la plis, si toutfwa ou vle viv yon vrè relasyon. Bon, ben se sa. Pou ou konnen moun nan, fòk ou alèz ansanm avè l. Yeah, yeah, paske. Fòk toujou genyen dyalòg. Bon, dyalòg la mwen, bon, m ap pran kanpo la. Paske mwen, mwen mo dyalòg la, mwen se yon bagay, si pa gen dyalòg, pa gen relasyon. Paske fò n toujou ap kominike. Yeah, fò w toujou fè l santi ke li enpòtan pou ou, ba l anpil enpòtans. Yeah, mwen panse sa. Paske toutan w ba moun nan enpòtans, w ap konnen plis. Ou konprann? Ou ka gen yon patnè tankou ou tcheke a 5 è di maten. Sa pa pwoblèm pou li, ok, bagay sa yo. Men ou ka gen yon lòt patnè tou, ou tcheke nan menm lè a, misye di, a monchè, moun nan a 5 è di maten vin rele m. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke chak moun gen yon fason. Men lesansyèl fò w konprann, èske w wè sa m di w la? Exact. Bon, m panse ke nou ase elabore sijè a, m panse ke nou rive nan stad pou nou di moun yo mèsi. Kisa, ki dènye mo m panse w ap di apwopo de sijè a? Bon, pou fini, m panse ke nan yon relasyon, se tèt ansanm. Fò toujou, fò youn sede pou lòt. Dakò. Paske, si gen nou toulede ap moute, p ap janm ka gen yon antant vrèman vre. Yeah, yeah, Si yon relasyon se youn sede pou lòt, epi youn konprann lòt, m panse konsa n ap ka fonde yon bèl koup. Wè, m panse sa, m panse se enpòtan. Si w pa konnen moun nan, ou p ap ka viv avè l vrèman. Ou konprann? Sa vle di, ban m ba w egzanp pou nou, medam. Imajine w, w al avè yon nèg nan yon restoran, epi nèg la kòmande Prestige pou ou, e ou menm ou pa bwè Prestige, se Benedicta ou bwè. Sa vle di, ou gentan pa alèz. Èske w konprann sa m di w la? M panse se sa w di a egzakteman. Men pou konnen moun nan trè byen, dabò, ou pa dwe fè l fè w pè w. Ou dwe alèz ansanm avè l, fò w chache konnen sa l renmen ak sa l pa renmen. Non, paske m toujou jwenn anpil, anpil nèg ki di w lè yo gen fanm kòmsi fò w fè fanm nan pè yo, ou konprann, lè yo di yo chita, chita, kanpe, kanpe, pou yo menm se lè sa a kòmsi y ap gon relasyon serye. M panse ke fò gen dyalòg. Ok, ok. Paske dyalòg la se yon bagay ki enpòtan nan yon relasyon. San dyalòg pa ka gen relasyon. Ok. Bon, se sa paske dyalòg la menm m panse se li k baz relasyon an. Ou konprann sa m di w la, non? Se vre, se pa yon bagay ki fasil, men dèfwa eseye konprann li e padone yon erè li fè. Wè, m panse sa paske toutan ou ak yon moun epi moun nan ou pa eseye padone moun nan, kòmsi lè l fè yon bagay, kòmsi dèfwa, tankou mwen menm, m ka gen telefòn mwen epi yon moun rele m epi m pale avè l, m pa menm panse ke si m gen yon mennaj kòmsi l ta pral pran sa mal epi pou li menm li panse se kèk lòt ti mennaj bagay sa, ou konprann, kèk vwala. Kèk fanm k ap rele m, men poutan se jis yon zanmi. Epi li pa pale avè m, li pa di m anyen apre sa mwen m cool. E poutan moun nan met sa nan tèt li epi. Gen tan lòt met nan tèt li. Vwala. Dèfwa tou, se pa tout lè ou gen rezon pou moute. Lè moun nan moute, ou sipoze abese. Se pa paske ou gen yon feblès, men yon siy de sajès, se sa m panse. Wi, paske m panse nan yon relasyon se ekilib ki fè yon relasyon. Sa vle di ke si ke ou menm ou se yon moun ki kolerik, jan yo di l la, a di lòt moun nan ta sipoze gen yon sajès lakay li, ou konprann? Epi tou, tout tan ke ou pa gen sajès sa ou bezwen lakay ou, kòmsi mwen menm, m se yon nèg ki yon ti jan renmen, lè m monte, m monte nèt. Sa vle di, mwen lè m fin monte m pa jwenn yon moun kòmsi ki ap di non papi, bon, konprann bagay sa o, ou konprann? Epi m pa, a di, mwen sou konn a nou pral fè yon, kòman ta di a, nou pral fè yon spak, epi k pral fè dega. M panse tout sa yo se dè eleman m panse ki enpòtan nan yon relasyon pou konnen moun nan plis. M panse sa. Nan yon relasyon tou, pa itilize feblès moun nan pou fè l santi ke li mizerab. Ah, gwo bagay wi. Paske m panse nan tout sans. Sitou mesye yo gen sa. Bon, m pa pral di mesye yo, ni mesye yo, ni medam yo. Paske gen anpil fwa, kòmsi lè nèg la, m ka di ke, oubyen fi a wè nèg la damou fou, ou konprann? Se lè sa pou l pral di, oh, nèg sa deja, m pral fè l fè yon jalouzi la, ou konprann? Li pral kòmsi. Men jalouzi a konte nan relasyon an tou. Bon, jalouzi a konte, men pa nan, gen moun ki fè ekstrèm tou. Oubyen gen moun ki fè jalouzi a eksprè tou. Gen yon moun ki ba ou chans, lè yon moun ba ou chans rantre nan yon relasyon avè l, se tre li tre nan pakèt de milye de moun. Paske gen anpil moun ki anvi nan plas la tou. Wi, wi, non sa, m konsyan, sitou paske medam yo, bon nou menm nou ka di m sa, paske chak jou m panse Facebook, WhatsApp, m panse se chak jou gon yon senkantèn, gon tifi sawonn, gon dev k ap ekri. Fò ba l enpòtans nan tou, fò ba l enpòtans nan enpòtan. Fò fè santi moun nan ke li ap viv, li santi l nan po l. Wi, m panse pou nou nan tounen nan sijè a, m panse ke Enpòtans ki genyen nan sa pou konnen moun nan plis la, se yon gwo bagay li ye. Dyalòg, konpreyansyon, tout sa. Dyalòg, konpreyansyon. Epi tou pa mete l anfas lòt moun tou pou ap di konsa ke, oh, ou ka avèk entèl oubyen bagay. Fò pa konpare l ansanm paske si l ansanm avè w se paske li, paske avan ke l ansanm avè w la gon pakèt lòt moun tou ki te. Ki te la deja. Wi, e ki anvi nan plas la tou. Wi, m panse sa. Kidonk, li chwazi w e dirèkteman mete w, men w pa dwe ap konpare l avè lòt moun pou w ap di a ki sesi, ki sela, ba, tout sa pa bezwen. Men, sa k fè m panse ke l ap konpare w avèk lòt moun, si w konnen. Se paske li pa konnen w, kòmsi olye sa w bay la, tankou ni fi ni gason sa rive, kòmsi mwen menm te gen Kisha la, Kisha depi chak maten li rele m, oh bonjou papi, kòman w ye, bagay sa yo. Men petèt lòt la li menm li pa konsa, men pou otan li renmen w. Ou konprann? Ka toujou eseye pale avè l, di bon, men sa m renmen, men sa m renmen, men oh m te gen ex mwen an la, chak maten rele m ou pa rele m. M panse sa a, fò w aranje sa nan Wi, fò toujou fè, fò moun santi ke prezans li enpòtan pou ou. Ya, ya, bon, prezans la se yon gwo, gwo, gwo koze, men chak moun, gen moun ki timid, ou konprann? Sitou mesye yo, Bon, dèfwa, kòmsi, olye li ta, kòmsi, li te ka rele dam nan di, ah, cheri, m renmen w anpil, m damou w. E pito kòmsi, li pa fè. L ap tann apèl moun nan, a di ke, oh, l ap gade telefòn li, li pa rele m maten an. Poutan ke, moun nan tou se, l ap tann apèl ou tou. Yeah, jan mizik la di a, nèg la pran pòz tòg, sa vle di, li pa nan kesyon dyalòg, li pa nan bagay. Relasyon pa konsa, relasyon. L ap pi bon pou w aprann rele moun nan, w anvi tande moun nan, epi se lè moun nan tou l ap pran telefòn nan tou pou l rele w. Epi lè w pran apèl la, w di, o cheri, apèn m t apral rele w la wi. Ben, li t ap panse a mwen, li mennen, w di konsa, depi maten ou pa rele m, m ap tann apèl ou pa rele m. Sa pa bon. Dèfwa fò sede, si l pa rele w, ou menm ou rele l. Se egzakteman. M panse se sa, paske vrèman, e relasyon kounye a yo, moun yo vrèman, sitou jèn yo, jèn yo pa bay relasyon twòp enpòtans. Sa vle di ke lè moun nan, kòmsi, men gon bagay tou, fò nou gon bagay m vle pou nou antre nan sijè a tou. Paske, èske moun nan bezwen konnen kisa w renmen? Sa se, non, tande, tande sa m ap di nou aprè. Gen moun nan, si moun nan kòmsi se jis yon, m ka di ke se yon zanmitay li vle epi yon sex friends. Ou konprann sa m di la, non? Li pa oblije konnen sa moun nan vle ak sa l pa vle. Exact. Ou konprann sa m di w la, non? Men, si se yon moun ke ou vle pou vi pa w. Yes. Bon, menm sex friends lan kanmenm, sa vle di, m ka di ke, men gen moun gen pozisyon prefere pa yo. Yeah. Gen moun nan se. Epi se dyalòg, m sot di sa wi, se dyalòg. San dyalòg pa ka gen relasyon. Non, se jis pou m di w ke nan nenpòt relasyon te ka, ki te amikal, ki te amourez, nenpòt relasyon ke w ladann nan, fò w chache konn moun sa, fò w chache konnen moun nan byen. Paske m gen zanmi, m gen zanmi kòmsi, tankou, m ka tcheke nèg la, tankou m gen zanmi m, si m al lakay li a 5 è di maten, li kontan, li pa gen pwoblèm. Ah, de respè. Konprann? Kidonk, se sa ke m panse. Enben, bon, mwen, m dakò avè w a 100 pou 100. E, bon, m panse ke nou pase yon bon tan ansanm la jodi an, e m panse ke fanatik Soum TV Show yo kontan, e mwen menm tou m te kontan, e m panse ke n ap toujou kontinye menm vibe la, menm angouman ke n te gen jodi a, ke n ap kontinye travay pou nou. E m swete ke tout moun ap swiv nou, e pa bliye ke nou la se gras a nou menm, epi san oubliye Difi Sound Studio ki toujou avè nou, ki anba kòk pou show sa a, ka jan nou wè nou ka bèl la, nou klere konsa e Sound TV. Epi Difi Sound Studio. Ebyen medam, n ap di tout moun mèsi e pou nou ka ale. Mèsi pou paske w t ap swiv nou e n ap rejwenn ankò nan yon lòt show. Mèsi, m te kontan avèk nou. M swete nou amize nou nan show a. Pa bliye pase abone, like epi kòmante. Ok, bon. E n ap di nou ankò mèsi, e nou te vrèman kontan, kontan pou nou nan show avè nou jodi a. Enben, nou la pou yon pi bèl show ankò semèn k ap vini. Bizou. Ale. Ciao. Ok. Ciao.